Anpil nan nou, lavi pèsonèl nou ap soufri anpil. Poukisa? Paske nou pa konnen sa k lakay, sa k travay. Ok? Sonje lakay se lakay, travay se travay. Ban m di w yon bagay, ou wè, nan peyi isit, ou mèt tande w ap fè 30 an travay avè yo, lè pou yo lage w lan, pou yo voye w ale lakay ou, menm eskize yo p ap di w, ok? So, tande, e si w ta tonbe pip, ou mouri jodi an, mwen ka garanti w, nan yon semèn oubyen de, y ap gen yon moun pou ranplase w, ok? So, sonje ke lakay se lakay, travay se travay. Vi pèsonèl ou se vi pèsonèl ou, vi travay ou se vi travay ou. Sonje m te di nou sa. Se pou rezon sa jodi an, m ap fè yon videyo ke m ap di nou 5 bagay, n ap pale de 5 bagay ou ta dwe fè nan travay ou. Ok? Nou prè? Si nou prè di Daphnée, vin di m sa. Di m nan zòrèy mwen, di Daph, mwen prè wi. Nou prè? Si nou prè, ann ale. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphnée e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Timoun, si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like. Lè w fin fè sa, al sou YouTube, al sou Instagram, al sou TikTok, al follow mwen. Ok? But, mèsi paske ou deside gade ti videyo sa sou paj mwen an. Mwen kontan ke w ap gade l. And ann ale. Sijè pou jodi an, 5 jan pou rete pozitif nan travay ou. Premye bagay ou ta dwe konnen, moun travay pa zanmi pèsonèl ou. Premyeman, ok, moun travay pa zanmi w. Nimewo 2, nou prè? Se pou toujou gen yon atitid de gratitid, ok? Paske Bondye beni w, ou leve, ou gen sante, w al travay, w ap touche, so sa vle di ou sipoze genyen yon atitid de gratitid. Twazyèm, lè ou touche nan travay ou, peye tèt ou. Mwen konnen ke ou gen bill, ou gen fanmi an Ayiti, ou gen fanmi isit, ou gen sesi, ou gen sela, men san sante ou, san fòs ou, ou p ap ka fè anyen, ok? Ou p ap ka fè anyen. So, make sure ke ou peye tèt ou an premye. Peye tèt ou. Apre sa, tout lòt bagay vini apre. Katriyèm, si ou gen zanmi ou nan travay avè l, kenbe yo prè, men kenbe moun w ap travay avè yo pi prè ke sa, ok? Paske, sa k rele trèt lan, se yo menm. Sa k rele ti sousou an, se yo menm. So fè atansyon. Sonje m te di w sa. Nimewo 5, souri. Hi, kòman w ye? Bonjou, bonswa, pase bòn jounen, ok? Se pou toujou gen yon pozitif atitid, ok? Ke ou vle la, menm si w konnen ke w ap kite demen, toujou souri, toujou gen yon bon atitid, ok? Lè w gen yon bon atitid, pòt ap toujou ouvri pou ou. Anyways guys, lè a rive, pa bliye pou abòne, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. M ale.